Bonswa tout moun, jodi a nou ka wè kè m kontan paske son plezi, m la e m konekte avèk nou. Platfòm Rid TV Show deja rive 1K followers. Se sa m ap fete jodi a avèk nou. Donk jodi a, m te panse ke 1K followers t ap difisil pou mwen, men nou montre m ke li fasil paske m fè l nan mwens ke 4 mwa. Donk m panse premye bal Rid TV Show te kouvri pou m te lanse m ou ankò pou m te kòmanse avèk platfòm sa a, se te yon bal zile ke m te kouvri nan lakou Jan Rabèl, se te zile kote nou te gen Anie Alerte epi Anthony Drew, se premye bal ke m te kouvri kòm medya pou m te lanse m nan domèn nan. Donk sensèman, depi sou premye deplasman m, m te jwenn yon pakèt obstak ki te ka fè m bay vag, men m pa t chwazi bay vag. Premye eksperyans ke m fè, se te yon bal zile m kouvri nan lakou Jan Rabèl. Lè m fin kouvri bal sa, dlo bare m, tèlman te gen lapli, m pa ka travèse. E m anvi atè lakay mwen veritableman. M te peye 500 goud, m di l nan mikwo jodi a, m te peye 500 goud pou moun ki rete nan zòn nan te leve moto m nan anlè pou yo ta travèse avèk moto a al mete l lòt bò. Apre sa yo pran m sou do yo pou yo travèse m nan dlo a mete m lòt bò ankò pou fasilite ke mwen antre lakay mwen. Donk sa se youn nan eksperyans ke m te fè ansanm avèk Anie Alerte epi Anthony Drew ki fè m ka la a jodi a, se premye eksperyans ke m fè veritableman. Donk eksperyans sa a konte pou mwen anpil, e se youn nan eksperyans ki te ka fè m bay vag paske depi premye eksperyans mwen, m te resevwa obstak, m te di ok m ap kontinye. Donk jodi a m rive 1K followers, m gen aksè avèk monetizasyon, m gen aksè avèk yon pakèt lòt bagay ki ka rantre veritableman pa mwa. Donk m panse Rid TV Show rive nan yon faz kote nou set up tout bagay. Nou pral kontinye vè lavan, se kounye a travay la kòmanse. Donk gen pou moun 1K followers pa vle di anyen, men pou mwen 1K followers vle di yon pakèt bagay. 1K followers vle di pou mwen 1K moun ki kwè nan travay ke m ap fè a. Paske dèyè chak grenn followers gen yon moun ki kwè nan Rid TV Show. Mèsi tout moun, mèsi ankò yon fwa paske nou te toujou la pou mwen lè m voye link yo ban nou. Moun ki te konn toujou al kòmante, like, pataje travay la pou fasilite ke kominote a grandi bokou plis chak jou. Mwen remèsye nou anpil, e jodi a m ap fete, m gen jwa nan kè m, kè m kontan. E kontinye pataje platfòm Rid TV Show a tout kote, paske nou vle youn nan esperyans ki konte pou chak grenn jèn k ap swiv platfòm sa. Sensèman, se yon kontantman jodi a pou m vin remèsye nou e mande n kontinye pwomot Rid TV Show, paske pa gen Rid TV Show san nou, san nou tou, pa gen Rid TV Show. Donk, sensèman, kontinye abòne, kontinye like, e mèsi chak grenn moun ki toujou envite zanmi yo al like, pataje epi kòmante travay la. Se sa ki fè kominote a grandi bokou plis chak jou. Mèsi guys, n ap kontre nan lòt videyo. Ciao!